Ke long distans lan. Bon, jisteman, monchè, m sot fè yon relasyon avèk yon demwazèl ki, bon, sa m pral di sa la, no matter what, m pa, bon, ou ka yon ti jan pè di sa m pral di la, men kit ou pè, men m ap oblije di w li kanmenm. E, egzakteman Santiago kote w abite a, se yon zòn mwen konnen byen. M te menm gen, m te menm te gen pwojè pou m t al fè biznis, akoz de relasyon mwen avèk demwazèl la ki kraze, e mwen retounen m pa fè biznis. Ok, kisa l ye? M gen yon demwazèl m te ansanm avè l Ayiti, e mwen te gen biznis an Ayiti. Men pa kont, demwazèl sa m te ansanm avè l Ayiti a, e nou sòti nan menm zòn, fò m di w byen m se nèg Pòdepè, men m leve Pòtoprens. Epi mwen fè biznis. Demwazèl la tèlman ap jere biznis yo byen, men pa kont, demwazèl sa k ap jere biznis pou mwen an Ayiti a, m pa t renmen l vrèman. Demwazèl ki Sendomeng lan, se li m te renmen. Men pa kont, demwazèl ki Sendomeng lan pa konn fè biznis, lajan l gaspiye lajan, men demwazèl ki an Ayiti ap jere lajan, men m pa gon santiman pou li vrèman. Ou konn sa m fè? M ale, demwazèl la mwen di la, al fè yon ti tan, al wè manman w Pòdepè. Mwen ba l yon ti mon, m ba l yon ti kòb, li l ale Pòdepè vrèman. M ale mwen vann tout biznis yo, m te vle kite Ayiti paske ensekirite an Ayiti a, m pa t vle antre an Ayiti ankò. Pou ensekirite a, mwen ale, mwen vann tout biznis yo dèyè l. M vann tout bagay nèt. Epi m pran lòt demwazèl la, nou moute Sendomeng. Lwe kay, mèble kay, fè tout yon seri de bagay. Ou k ap konnen, lè n rive Sendomeng, lè pou nou jwenn kay Santiago, yo pa vle lwe nou, lwe l kòm Ayisyen kay, yo di aske fò m vini kòm moun ki gen yon paspò, ki yo ka lwe kay, atlis si w pa gen yon paspò ameriken, yo p ap lwe w kay Santiago, yo pa vle lwe Ayisyen kay. Paske yo di aske Ayisyen gon move renome lòt bò sa, sa w ap konnen sa m ap pale a. So, lè m rive, m oblije desann Sendomeng, mwen lwe yon Airbnb, m ap peye 360 dola chak semèn, lè demwazèl la pa ka jwenn kay. Epi, lè m wè m ap peye Airbnb a chak semèn, mwen di kèt, m pa ka peye yon Airbnb chak semèn pou 360 dola, l ap vini m kinenpòt prèske 1300 dola chak mwa. An nou peye l pou yon mwa pito, paske lè n peye l pou yon mwa, l ap koute nou mwens kòb, epi n ap gen tan pou nou chèche yon kay. E w ka jwenn yon kay 200, 300 dola. Sa m fè, demwazèl la fè yon premye mwa pou 1150 dola, li fè yon dezyèm mwa, li fè yon twazyèm mwa. Ou konnen se lè sa m pral reyalize demwazèl la pa t bezwen m, li pa t renmen m vre, li te renmen sa m genyen, se itilize l t ap itilize m. Bon, se sou twazyèm mwa m di, you know what, kay pa ka ap lwe Sendomeng a 250 dola, 300 dola, epi pou rete nan yon Airbnb pou 1150 dola, ou pa janm al chèche kay. Mwen di m p ap peye l ankò pou yon katriyèm mwa. Ou konn se lè sa l met kò l deyò, l resi jwenn yon kay. Epi lè l vin jwenn kay la, ou konnen fò w bay premye mwa, dènye mwa plis depozito pou w antre nan kay la. Mwen voye, li jwenn yon kay ki nan 350 dola pa mwa. Mwen voye yon afè de mil konbyen dola pou l antre nan kay la. Lè fini pou mèble kay. Lè m santi demwazèl la nan kay la pou kò l, kounye a mwen gon, li gon lòt sè l, mwen fè lòt sè l la antre, mwen di lòt sè l m gen pwojè biznis, m pral fè biznis Sendomeng, Ayiti bloke, tout envestisman se Sendomeng y ap fè, m pral envesti Sendomeng, Ayiti bloke. You know what? M fè yon sè l vini pou ka ret, pou ka vin ret ansanm avè l e osi pou ka al travay pwojè biznis mwen te gen an yo de ansanm. Ou konnen, kounye a la, sè l la depi lè l vini nan kay la, m konn 2 zè di maten mwen sè l la ap antre a nèg, mwen di sè l la, you know what, nan moman ke mwen la, m pa tolere w fè bagay konsa, mwen menm pou tèt mwen k ap peye kay la, m pa antre a 2 zè di maten a moun vin fè bri, nan moman m ap dòmi, lè m pa la, si sè w la asèpte, grand sè w la asèpte pou fè l, ou ka fè l, men mwen menm nan moman m la, ban m respè pa m nan. Epi sè l la fache nan de men l tire pye, m di, you know what, kit ou tire pye, but nan moman m la ou p ap ka fè l. Epi nan demen si Dye vle l fè menm bagay la. Li fè menm bagay la ankò, m pran pakèt mwen, m al nan yon Airbnb. M te vin fè 2 semèn. M al nan yon Airbnb, epi demwazèl la m pa konnen, eleman ki te mennen m nan Airbnb an, li moutre demwazèl la kote m ye, demwazèl la vin sou mwen, vin sansibilize m, epi m retounen nan kay la. Lè m retounen nan kay la, epi mwen di, mwen pran tout rad mwen. Dabitid m konn al Sendomeng, mwen kite de twa grenn rad, men m ranmase tout rad mwen. Men sa k te nan lespri m, vrèman, m te di kèt, m pral, lè m rive Etazini, m ap rele l, m ap eseye pale avè l, si toutfwa e manzè pa tande m, li pa asèpte a tout sa m di l yo, m p ap tounen ankò. Ou wè, anvan m te pran desizyon an, li te gentan gen plan l. Pwoblèm yo. Menm kote m rive nan èpòt la. Fon ti kanpe, fon ti kanpe, fon ti kanpe, fon ti kanpe. E n ap tande James k ap ba listwa l, eksperyans li avèk yon fi e Sendomeng. Paske nou konnen kisa y ap di de jèn k ap viv Sendomeng yo. Misye ap eksplike eksperyans li. Sa m ap di w la, sa m ap di w la, li gen dwa pa parèt enkoni pou w paske w Santiago tou. Brother, ou konn tande m ap kondwi truck. M fè nenpòt 2 semèn fou. E se sa k fè lè yo pale de yon nèg ki fou pou fanm, mwen m di m se youn ladan l, m viv eksperyans sa a. M pa t konn bwè kleren nan vi m. Lè m di w m pa t konn bwè kleren nan vi m nan, gen nèg m konn al nan yon bal, m kanpe m ap pran yon bidon dlo nan men. Nèg ap di, kòman w fè enjoy bal la, ou pa bwè kleren? M di yo, men m pa bwè alkòl. M pa renmen bwè alkòl. M bwè alkòl. M pa t konn fimen sigarèt, mwen fimen sigarèt. Sa vle di, fanm Sendomeng nan fè w fè tout bagay sa yo. Tout bagay nèt. Tout bagay nèt. Pou m pa bliye, mwen desann, menm kote m desann nan èpòt la, m ap tcheke telefòn mwen nan WhatsApp pou m rele l. Ou konn lè w nan avyon, ou pa gen ond. Lè m desann, mwen di pou m rele l, pou m di l, m bloke. Tachina, Tachina ou la? Mwen bloke. James, fò kanpe. Tachina ou la? Oh wi, mwen la wi, pawòl yo anpil. Pawòl yo anpil. Lè m moute, lè m moute, lè m moute sou Facebook, mwen bloke sou Facebook. Mwen te gen videyo sou TikTok mwen menm avè l, bèl ti videyo, bagay lanmou ap fèt, kote n t al sou Soura, kote n t al Puerto Plata, kote n t al Punta Cana, tout delete nèt. Yo, m rive nan èpòt la. Yo efase w. Nèt! Nèt! Efase m. Elimine. Elimine! Elimine! Men cho ki cho! Bon, m pral di yon bagay ki ke m pa t rive nan yon nivo. M gen yon eleman mwen byen ki Boston. Manman eleman an se manbo li. Lè m ap esplike eleman, eleman te konn ap kondwi truck ansanm avè m. Nou te team driver ansanm. Nou te konn ap fè team ansanm. Eleman tèlman kriye, misye te konn wè kòmsi kòman m ap viv, kòman tretman m ap ba li l. E sa m ap di a, aktyèlman la mwen nan truck la, mwen nan truck la la a. Ke truck la kraze avè m. Eleman kriye tankou timoun. Manman Eleman se yon manbo li ye, li gen 2 pitit, li gen 2 pitit gason. Lè l gen 2 pitit gason, e li di m konsa, James, ban m di w yon pawòl. E gen bagay m p ap tolere paske m gen pitit gason. Sa se manman Eleman k ap pale, manbo a k ap pale avè m. Li di ou ka jwenn solisyon a tout sa w fè yo. Mwen di kisa pou m fè manmi? M konn rele manman Eleman manmi. Mwen di kisa pou m fè nan ka sa? E m p ap ba w manti, tèt mwen pati vre. Kèlkeswa sa yon moun te di m nan moman an, tèt mwen ale, m te petèt m te ka fè l. Men m gon vwa ki di kèt. Fanm Santiago gen pouvwa! Mwen di kèt, pa gen anyen pou yon fanm fè m pou m ta rive tiye l. Dam nan di m sèlman voye 50 dola pou li. Ou wè lè dam nan fè tout leson, li di men tèl dat, men tèl dat, ou te Sendomeng, men kisa manzè te fè. Men ki, yo, li tèlman pale verite. Dam nan tèlman ba yon seri de verite de mwen menm, bon dayè m pa janm fè bagay sa nan vi m, arive. James, se dam nan k di w men w pa wè, ou pa tande. Se dam nan senpleman k di w. Èske w janm kenbe li? Dam nan se prèv. Li gen prèv paske l ap ban m dat, l ap ban m dat, l ap ban m lè. Kòmsi w konn wè lè yon moun ap di yon bagay, ou konn wè kòmsi ou gen, l ap ba w dat. L ap di m, James, ou wè fi sa a ki te nan vi w, ou wè si l pa t gentan retire w sou l, ou te ka mouri wi. Men tèl bagay, men tèl bagay. Li di m pral fè yon bagay pou ou, m ap fè w bliye l. Dam nan ale vrèman, li fè m tout bagay. Brother, si m geri, m geri 2 oktòb la la wi, m geri. Ou konn sa k geri m? Se yon ti vakans mwen pran wi. Sa w pran? Se yon ti vakans mwen pran. Se yon vakans ou pran? Se yon ti vakans mwen pran. M ale, m antre Okap Ayisyen, epi m nèke moute sou Facebook, mwen di m Okap. M di m Okap. M p ap ba w manti, m tèlman jwenn moun ki vin nan inbox mwen, m di a, medam, medam Okap yo, m Okap. M pa konn Okap anwo, m pa konn Okap anba. Epi lè m rive Okap vrèman, m desann nan yon otèl, m fè 5 jou. Epi m jwenn gen ti zanmi m tèks yo, epi m al nan ti plaj Okap, Labadi, al Boukanye, m ap aprann lakay, yon seri de, Bon, si ou pa moun Okap, ou pa konn sa m di yo. Ok. So, m ale, epi m santi m kòmanse ap rekonfòte m. Men m p ap ba w manti, si yon moun ta mande m ki pi move souvni w genyen nan lavi m, se sa li ye. Ou panse kòmsi lè ou di gon demwazèl ki Sendomeng, ki gen 23 zan, ki rele Ti Tanisha, ki bezwen yon moun, k ap chèche yon moun long distans. M fè de ide. Premye ide m fè a, m te gen dwa di kèt, Santiago ankò, en. Men, m fè lòt ide m fè, mwen di kèt. Medam yo se pa, se tankou yo di fanm Sendomeng, nan peyi m nan bagay kòmsi m trè metrize nan sans sa. Lè yo di fanm Sendomeng, pa gen moun ki moun Sendomeng. Tout timoun yo se vini yo vin Sendomeng. Men pa kont, Sendomeng la, m ka di tout moun k ap tande m la a, se pa zòn nan ki gate moun yo. Paske gen demwazèl ki leve l al Sendomeng, Sendomeng peye bil, animatè. Sendomeng peye bil menm jan w wè Etazini a. Entènèt, kouran, dlo, kay chak mwa, pou moun nan manje, fi a bezwen fè zong li chak jou pandansetan l pa gen yon travay. Ou pa ka pa fè tenten. Ou pa ka pa gen de dyaspora lè de dyaspora antre ou pa pran l ap difisil paske w al Sendomeng si w pa gen yon moun ki di w l ap li responsab a 100 pou 100 pou l pran responsablite w ou ap fè tenten kanmenm. Ou vin rive Sendomeng vrèman ou gade w wè bèl tè ou al nan yon plaj gen sekirite ou pa vle tounen Ayiti ankò ou oblije ap fè tenten w ap pran moun ou pa t sipoze pran. Ou oblije fè yon seri de bagay ou pa t sipoze fè. Men pa kont, m pa pral jije tout medam ki Sendomeng. Tout pa ka menm. Paske gen fi ki bon. Gen fi ki bon ki aktyèlman la k ap viv Sendomeng. M gen anpil patnè m konnen mennaj yo Sendomeng. E m pa pral di yo bon a 100 pou 100 non. Men, yo, m ka konte sou yo. E m pa vle moun nan konprann se Sendomeng ki gate medam yo. Non! Se jan medam yo konsevwa tèt yo anvan yo antre Sendomeng, yo pa rive pou yo di, Hum! Sendomeng w ap peye bil chak mwa, e la pa pou mwen paske m pa gon moun, finans mwen pa vrèman bon, financially m pa gon moun k ap ede m. So m oblije rete Ayiti. Ou konnen gen lòt nèg k ap tann, paske gen anpil nèg k ap ekri m la, mesye yo mande anraje. E ann rezime pou n fini, ann konkli pou n fini. E bon, de tout fason, an konklizyon. Aprè, e Tachina pral di si l enterese, e gen kontak ou, epi mwen menm m ap fè swivi yo, e n ap konn kòman sa tonbe. Se konsa l ap fèt, e se mwen k ap jere bagay yo. Ou nan menm. Antouka, ou nan menm, brother. Ki dènye mo avèk, ki dènye mo a Tachina? Tachina, an konklizyon, e fizikman ou se yon bèl fi, ou trè atirant, so, e mwen menm tou m t ap renmen konnen plis de ou menm. Men pa kont, mwen m se yon moun ki open, m se yon moun ki laj, m pa gen anyen m pral kache w. E bon, byen ke menm lè ou pa ta deside pou nou rete an kominikasyon, men nou ka rete yon zanmi, nou ka pataje ide ansanm. So, m panse se sa sèlman. Ok. Dakò. Ah bon, ok. Ok, e mèsi James, mèsi patisipasyon. Nou renmen love la. E istwa yo vrèman e touchan. Nou dezole sa rive w, men ou konnen, ba lavi a e konsa l ye, fò gen eksperyans. E nou swete w bòn chans avèk Tachina. E mèsi pou apèl la. Ok, mèsi, brother. Ok, nou pral, Tachina, m ap rele w back ankò, e nou pral pase yon ti videyo, epi n ap tounen. Ok? Ok. Alright, bye. Wi, e jan nou wè a, se konsa n fè koneksyon an, e se love connection. Gen pwoblèm, e mezanmi, pataje show a, pataje, si n renmen.